Letteris, Legliz Madan Bondye. Sou bò prensipal bilding legliz la, yo bati yon lòt chapèl. Li klè ke nouvo anèks la pi mal nan kalite. Li fèt ak wòch, ak rès bri. Men sa ki pi enteresan, se ke anvan, nan tanp sa a te gen gwo ach ki san miray. La a te gen pasaj, espas vid. Li klè ke yo te fè miray la nan sa a ark pita. Lòt bri, lòt travay. Travay trè mal. Yo te mete bri sou yon planch an bwa, yo pa t fè yon travès an bri. Tout sa a ark la te ranpli ak bri anpil pita apre yo te bati legliz la. Ann gade nan yon lòt bò. Fis la klèman vizib ant miray la ak konstriksyon ki fèt pita a. Fis la ale sou kwenn ouvèti ki fèmen nan. Brik yo diferan, koulè motye a diferan, epesè soud yo diferan. Sandout, ouvèti a ki gen fòm ark la te fèmen pita. Li sanble ke gwo ark sa yo pa t gen miray anvan, te gen pasaj ki mennen nan lari a. Sou tout twa bò, nou tout konprann ke nan klima frèt ris la, li enposib pou itilize yon legliz konsa. Poukisa Ris yo te premye bati yon legliz san miray, epi apre sa yo te kòmanse fè travay ki pa bon pou ranpli gwo ouvèti an ach?